Li arive boom. M te panse se yon. Hello, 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 Haitian Twins family! Kòman nou ye tout moun? Kòman nou ye tout moun? Se twins prefere nou yo ki tounen back lakay nou avèk yon lòt bèl videyo. Videyo jodi a se kisa l ap ye? Kòm nou wè nan tit lan, se yon prank. Se Ketlen ki deside prank Ketline. Ketlen, Ketline, nou konnen, e sè l li ye, jumèl li ye, li deside prank li. Ketlen eksplike yo kòman li pral fè prank lan. Ok, men kòman prank la ap ye. Prank lan, m pral di sista m konsa ke lè mennaj li a te fèk vini premye fwa, ou konnen mennaj li konn vini Aruba, men li te vini premye fwa. E m pral di l konsa, mennaj li a vini, li twonpe de nou menm. Li twonpe de nou menm. Paske li panse se mennaj li a, li vini arive bo. Wi, wi, se Paske m sezi, paske m sezi, li bo, m pa konnen. M pral di l konsa, m pa konn kòman l pral reyaji, m pa konn kòman l pral pran sa, guys. Ann swiv ansanm avèk mwen. Mwen menm, li envite m, nou konnen mwen menm depi se nan prank, m antyè prèt. M la pou m al fè bas. M pral fè bas. M pral fè bagay la pi gou. Men lè Ketline ap joure m tou. Non, non, non. Lè Ketline ap joure m, m gentan fè repetisyon, m gentan fè repetisyon tout bagay sa m pral di yo. Epi tou, kè m ap fè m mal gwosè bagay sa nou pral fè. Mezanmi, epi tou nou pa pale fò non, nou pa gade si l ap vini. Epi tou nou pa pale fò, paske Ketline gen pou l al vini la, guys. Osito ke l monte machin nan, nou prale, Ketline ap pral parking yon kote, epi l ap kòmanse fè kòmsi, nou konnen wi. Rete la, ban m di nou, by the way. Ann pa bay twòp detay. Ann pa bay twòp eksplikasyon. Ret gade videyo a, paske prank sa la vrèman bèl, e nou pral wè kòman Ketline ap reyaji. Si w poko abòne ansanm avèk nou, abòne avèk chanèl YouTube lan, like, pataje, epi fè yon fanmi w, yon zanmi w fè menm bagay ansanm avèk ou, epi tou kòmanse mete j'aime nan prank lan, Team Ketline, non, Team Ketlen avèk Lalo, Team Ketlen, Team Lalo. Oh Jezi, m espere prank lan byen pase. Rete branche guys, n ap vini. M nan telefòn nan, m ap fè kòmsi m pa wè l. Kote li dat sa? Li pap vini? Li ap machin nan non. Si w te ban m kondi talè a t ap pi bon. Si w te ban m kondi. Ou t ap fè prank la avè l pa dèyè. Kote n ale ni mwen lè. Kote l la? Kety nou pa wè l ankò? Jezi. Ou vini? Ke Letènèl fè tout bagay byen pase. Ke Letènèl fè tout bagay byen pase, Jezi. Ki bò nou prale timoun? Men sa. Ban m pran ti pafen timoun, epa nou gen pafen. Wi, e fanm nou ye wi. Jezi! Fanm, fanm, fanm d'Haïti heureux. Lè se tan la Ketline gon bagay m di w la. Kòmsi nou pa met seat belt nou menm. M peye la tou wi. Hee, nou ta pral peye. Mwen m pa ta gen lajan pou m peye. Yo pereo sola. M gon bagay m di w wi Ket. Kisa w gen pou di m la? Sa w gen pou di m la? M pa konn kòman m pral di sa la. M gon bagay m di w, m pa konn kòman m pral di l. Sa w gen la, ou gon bagay pou di Ketlen? Ketlen? M gon bagay m di l. Sa l ye la? He! Sa w gen pou di m nan? Ey, ou sonje jan w te penyen m nan, Ketlen? M bezwen tounen penyen konsa ankò. Kwochè a. Kwochè. Epi kwochè, kwochè ki te bèl la, sa k fè ti figi m won an. E konsa m bezwen penyen. Ki kwochè? Like ti kwochè ane pase ban m montre w. Yon moun ki di pou m penyen konsa ankò. Yes. Men ni konsa Ketlen. Kwochè sa w bezwen penyen an? Kalte kalbas, kalbas tèt ou sa. Ah, Ketlen, m pa renmen lè w ap di m gen gwo tèt la non. Bon, gen gwo tèt la vre. M just pa renmen lè w ap di m gen gwo tèt. E penyen sa te fè w byen, si. Yeah. Ki penyen, kwochè a? Wi, kwochè. Konsa m bezwen tounen penyen. Mwen la montre w. Fi a koze w. Without money, without money, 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 money. Gade m retire si bèl la timoun m pa mete. Lajan ki kont. Ou gen lajan. Ou gen lajan pou peye bout. Tu comprends? Tu as de l'argent pour payer du bout. Sa w gen la? Sa w ap chache kote pou parking? M pa vle parking devan pòt mwen devan. Pero poukisa w parking nan pa ankò? Ou ka parking la wi. M parking la. Just parking la. Poukisa w parking nan la? Ou kwè l ka parking nan? Poukisa parking sa? M gon bagay m di w. Pa gen pou di m la. Sa w gen pou di Ketin nan? Gon pwoblèm? Met bagay la sou pak. Sa w gen la? Hein? Chwal li plen de pou sa. Lovely fè yon bagay? Ki pou Lovely fè yon bagay? M fè yon bagay? Konnen yon bagay m gen pou m di Ketin depi lontan m te vle di l sa men m pa t vle di l. Se kounye a m vle di l sa. Ki an depi lontan? A kounye a w sere m koze w kounye a? E pa jimèl nou ye, ki an depi lontan? Ou pa konn lè yon bagay ke ou pa t janm atann epi lè fini lè ou pral di l sa li ka yon pwoblèm? Anpe la! Bon, mwen m konn yo di bagay marasa pa janm gen pwoblèm avèk parèy li lè fini kounye a w gon bagay pou di l ki pwoblèm. Ki pwoblèm li ye la? Ou touye yon moun? Ou t al vann ti bèt la? Pito m te vann ti bèt la. Ya, ou pa chonje jou nou te penyen kwochè a, m pa t penyen non? Sa te gen. Ki jou l te ye? Ketlen si w ap bay bagay la, Ketlen si w ap rakonte bagay la, rakonte l. Men pou nou l ap pase tout chemen sa yo paske oh oh, pou nou bagay ki te pase depi kilè, depi kilè? Depi byen lontan, depi lè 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 l t ap penyen kwochè a. Lè w te penyen l epi ou menm ou pa t penyen an. Lè sa mennaj ou a te fèk vini isit. Wi, wi. Lè l te vini an. Lè l te premye vini an, wi, premye vini an. Wi, premye vini an. Bagay sa pa nan 2 zan prale la oubyen? Li konnen. Wi, konsa nou jimèl la, apre 2 zan pou bagay lè sa w pral pale l. Kisa w ap di m nan la menm? Timoun, n ap fè tèt mwen bagay non. Poukisa nou pa. Non, m ap jis di nou bagay. Se pou sa m pa bezwen jimèl. Se pou sa m pa bezwen jimèl, m pa bezwen jimèl. Silans. M pa bezwen jimèl. Wi, sa gen, pale non. Wi, lè mennaj ou a te fèk vini an. Sa k te pase? Sa k genyen? Ou konnen nou twò sanble, nou twò sanble bagay sa yo. Ki, ok Ketlen, kiyès ki pa konnen ou menm avè l sanble? Pa jimèl nou ye? Wi, jimèl nou ye, men ya. Men ya kisa? Men e pa mwen k ta vle sa, men. Ou pa chanje, anhan, wi, ya, ya, ok. Ban m ba nou plis detay. Ou fè m anvi pa anvi tande w. Ann pale, m ba nou plis detay. Ok. Wi. Ok la, mwen w ap fè m. Talè m pa pale ankò. E pa Ketlen, e pa jwa fè dlo sa w gen la. Ann bay vag, ok, ok. Lè mennaj ou a te fèk vini an, li te vini, ou konnen, li pa kapab distenge non, li pa konn kiyès ki Ketlen, kiyès ki Ketlen. Epi. Gade sa. Li arive bo m, li te panse se mwen. Ou serye sa w ap di a oubyen? M pa konprann sa w ap di a. Genlè m pa konprann. Non, genlè m pa, non. Enkwayab. E pa sa w t ap di. Epi se apre 2 zan se kounye a ou vin di m yon bagay konsa? Hein? Ki jan de sista nou ye? Ki jan marasa nou ye? Pero e pa mwen t ta vle sa, li pa konnen E pa kesyon de pa vle sa, de bagay depi lè moun nan fèt vini a wi, fèt vini, kounye a gade sa fè 2 fwa l vin Aruba e kounye a w vin di m bagay konsa. Manti Ketlen. Poukisa e manti a, poukisa map bay manti a, ou pa konnen nou sanble li twonpe. E sak fè lè l te vini ou pat vle mete menm rad ansanm avèk Ketline nan? Kilè sa te pase? Lè l te abiye menm jan te pral. E rezon sa lè m te di w pou w te penyen menm jan avè m nan pat vle penyen an? E rezon sa lè m te di w nou pral soti lè m t ap soti avè l la m te di w ann soti pou nou abiye menm jan ou pat vle abiye menm jan an? E sa w te gen pou w te di m epi dat sa w pat janm di m sa e kounya kou bagay la gen prèske pral nan 3 zan 2 zan la kounya w di m yon bagay konsa? Pero m panse w te ka fache, m panse w te ka bagay m panse w pa t ap alèz menm jan avè m ankò e sa fè m te di sa. Kounya ou mete m pi nève la paske e bagay pou te di m depi menm kote bagay la te rive w la se pou te di m sa. E pa kounya la kon bagay la pral gen 3 zan ou 2 zan konsa m pa konnen e lè sa w ap vin di m bagay konsa e lè sa m ap nève. Woy! Bondye fè m pa bezwen jimèl ankò. E pa sèl sa ou gen ou kache m. E pa sèl sa sèlman ou gen tankou gen pawòl ou jis rete w an sekrè a ou menm epi mwen menm m ap vide vant mwen ba ou. Eben se pa mwen k ta vle, se pa mwen k te fè l, se jis twonpe l te twonpe. Manisha, Manisha silans. E twonpe l te twonpe, men mwen menm si se ou te ka sa ou te ka Bagay la te rive w menm jou l te rive w la se pou te di m sa m te ka konprann. Kounye a aprè 2 zan, 3 zan sa yo lè sa bagay ki gen dwa pou ou li pa yon pwoblèm, lè fini pou li menm li pwoblèm, m ka eseye konprann li tou. E marasa nou ye, vrèman vre jou sa m te abiye menm jan. Manisha silans, epi m pa ba w lapawòl. Ou pa t wè lè nou te soti ansanm avèk mennaj li a, nou te soti a? Ou pa t wè nou pa t mete menm rad, li te fòse m pou m te mete menm rad ansanm avè l? Bon mwen, depi nan jou l te vini yo te fin sòti lè sa m te abiye menm jan, aprè sa mwen pa t deside mete menm rad ansanm avèk li ankò. Ya, paske wi. Menm penyen ou pa t penyen lè sa. M pa t penyen menm jan ansanm avè l. Menm videyo TikTok yo li te penyen ou pa t penyen. M pa t penyen. Wi. Kounye a sa vle di la Ketlan menm jan l te bo Ketline konsa l bo tou? Manisha ou serye? Manisha ou ka fèmen bouch ou dèyè a la. Ketline, Ketline. Bondye fè se bo l te bo Ketline se pa nou tal hey woy nou gen rezon nou pa rakonte bagay la lakay la woy matant mwen ap mouri woy. Men m pa ta swete sa rive nan bouch mwen, m jis rele nou m pale sa avèk nou. Woy. M pa ta swete l rive nan bouch mwen. Mezanmi m sezi. Woy. Epi sa pi mal la menm li menm li sere sa l pa janm di m anyen, li pa janm di m anyen. Non la nou gen pwoblèm. M ka eseye konprann li tou si m te gason si m te nan plas li m tap menm jan tou wi. Men mezanmi. Ebyen fò nou ka konprann sa e pa fòt mwen. E pa kesyon de pa fòt ou, e pa kesyon de sa. On bagay ki gen prèske gen 3 zan la ou pa janm di m anyen kounye a ou chwazi pou di m li. Sa fè m pa t vle di w sa Ketline. Se ke m panse ou ta pral joure m, ou pa pral alèz ansanm avè m ankò e sa fè m pa t janm di w sa. Men sa ka toujou rive fèt wi. Pero Ketline, Ketline lè sa te fin, lè sa te rive sa te sa k pase? Ou ki te di l se pa Ketline? M jis di e pa Ketline sa, se pa mennaj li a sa. Menm li menm li te sezi, li di e pa mennaj li a sa. Woy. Woy. Gad jan nou alèz, gad jan nou alèz, tout pawòl nou ansanm nou pale l. Nenpòt ti bagay se ansanm nou fè yo. Kounye a pou tout tan sa pou se kounye a w ap vin di m bagay konsa. Se kounye a w ap vin di m bagay konsa. Woy. Ebyen si m te di w sa, ou panse sa pa t ap pi mal? Pito w te di m ni, pito w te di m ni menm kote l te fèt la. Si m te di sa menm kote l te fèt la, ou konnen ou t ap pran pwoblèm avè l? E jis kounye a se lè sa w ap vin di m bagay konsa. E bon, kòman w santi w kounye a la? Kòman m santi m? M pa santi m anyen. Oh, li santi l byen paske li retire bagay la sou lestomak l, Ketlen. Ou serye man? Ketlen. Sou lestomak m retire l. Ketlen. Ah, entèl te bo la, Ketlen. Manje ou ka fè m bèk ou dèyè a, oh oh. E sa mwen ye avè l la, l toujou ap fè bas, m pa konn sa w bezwen la. Epi tou, m ap pale mwen avèk Ketlen. E mwen avèk Ketlen k ap pale, m pa mete w ladan. Se mwen ak Ketlen k ap pale, silans. Paske gen bagay marasa, bagay moun sanble sa se yon pwoblèm li ye. M wè anpil videyo sou TikTok konsa, m wè anpil bagay fèt konsa sou TikTok. Antouka, li te byen bon. What? Ketline. Li te byen bon? Oh, Ketline. Meni wi. Kounye a la si m te rive, ou t ap di l te byen tou, ou tou. Waw. Ketline, Ketline rete la pa nan bay rele tann. Fò fin gen Manisha. Ketline fò fin pale avèk, vini Ketline, Ketline fò fin pale avèk Ketline. Ketline rete la kote w prale. Kite valiz la nan men w. Ketline fò ti chita Ketline rete la. Kite valiz la nan men w. A monchè Ketline rete la, ki moun ou pral rele a? Ketline men w lage telefòn ou atè wi Ketline. Se mwen. Se moun tande bri nou la, wè polis wi. Banm banm pale. Ketline! Ketline! Oh! Ketline vini m pale w! Vini non, avan pou sa Pero Ketline, avan pou sa fèt, fò w pale ansanm avèk Ketline. Pero non m pa gen pou m di. Ketline vin Ketline, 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 si bagay la Ketline, Ketline, si bagay la li te bezwen fè zen, pale avè l. Fò w konn kijan sa te pase, sa fè sa rive. Kòman sa fè pase, fò w pale avè l, fò w pale avè l, nou pa ka, ou pa ka gentan kouri bagay, dayè ou toujou ap di e sa w li ye, sesi sela, nou fè tout afè nou ansanm, ou pa ka kouri fache pou ale. Manisha li pa sè m, si l te sè m li ta chita li te mete m ankò, Ketline, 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 ou fè kòmsi gon seri de bagay. E pa kounya nan 3 zan, nan 3 zan sa pou l vin di m bagay konsa, e pa kounya pou l vin di m li. Pero Ketline ou fè kòmsi gon seri de bagay, epi tou tout, tout, tout bagay nou pou nou pale. Jan m alèz jan m alèz avèk Ketline nan, nou pale tout pawòl, kòman fè pou l pa t chita pou l te di m yon bagay konsa. Non, m tèlman alèz avè l, nou menm abiye menm jan. Lè n ap soti ansanm, nou soti. Tout pawòl m gen, m di l. Tout pawòl li gen, nou di l. Kounye a pou l chita la pou pa di m anyen de sa. Mete w nan plas malerèz la, mete w nan plas li. Mete w nan plas li. Pero si se ou te nan plas mwen, se mwen ki t ap reyaji. Vin pale la, yo pa di li te byen bo, w ap vin radote a la. Yo pa di li te byen bo. Oh, kiyès k ap radote a? Pero mezanmi, mete dlo nan diven nou e sè nou ye. Dayè bagay la gentan pase deja, ou still ansanm avèl. Lè m fin di sa, lè m fin m pral chita m pale avè manman m de sa, m ap pale avè tout moun nan kay la pou m di yo sa. Ketlin, Non, sa pa ladan, m pa t pou te di manman. Men m pa bezwen konnen, lè yo wè m diferan ansanm avè yo anndan kay la pou yo konnen pou ki rezon m diferan avè w. An ou pa nan diferan ansanm avèl la? Ah, ou pa diferan ansanm avè m. Poutèt ti sa. An ou prefere moun nan ke li menm? Manisha fè m, ou pa tande sa l di la? Èske ou pa tande dènye mo l di, l di li te byen bo l? E pa sa w tande l di la? Li mal soti, e pa Li mal soti, e pa fòt li. E pa fòt li. Ah bon, ou pa chanje ansanm avè m? Poukisa ou pral chanje avè l la? Poutèt yon ti bo k fèt depi 3 zan? Pandansetan e pa li ki te vle fè ti bo a. Manisha, silans nan zòrèy mwen la ou menm. Silans nan zòrèy mwen. Moun nan jis vini li anbrase m, li anbrase m, li panse se Ketlin, li anbrase m, li ban m yon ti bo. Ou pa ba l yon ti bo l te ye, ou pa ka vin nève, ou pa ka estomake sou li. Oh. E dayè si l te fè tout tan sa l pa t janm di w li, e paske l pa t vle wè w nan eta sa, e li pa t atann ke l ta pran w nan eta sa jodi a. Oh. Epi tou, m pa ta swete pou l ta nan, tankou pou l nan kont moun nan vini, l vin wè w, m pa vle pou l nan kont avèk moun. E dayè, e pa sa, ou pral fache ansanm avèk moun nan, paske, ok, si l renmen w e mennaj ou l ye, li te gentan konnen l annafè avèk 2 marasa. Sa l t ap fè, cheri, ou konn sa k pase? M te ale tèl, m te, kòman m te ka di bagay li a, men mwen menm la kounye a m ap bege paske m santi si m te nan plas li, m t ap malad. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Like, wow! Wi cheri, ou konn sa k pase, te gon bagay ki te pase, m te panse se ou menm, ou te abiye menm jan avèk sè w, m bo l, men sa vin pase. Li pa t gen kran pou l te fè l, li panse se li ki te pral gen kran pou l te fè l li menm. Mezanmi. Li pa t gen kran pou l te eksplike sa. Moun nan pa t gen kran pou l te eksplike w sa, pou l te di konsa li twonpe de nou menm. Wè l. Mwen menm m jis paske m wè sa tèlman ap fè m mal, m pa ta vle pou vin konn sa pi devan, m jis kouri vin di w sa. Mwen bagay la e konsa li m te di nou sa. Depi w wè moun gen nou gen mennaj sispann avèk abiye menm jan sa. Sispann penyen menm jan. Nou pa timoun piti ankò. Depi nou piti n ap leve n ap abiye menm jan lè fini kounya. Kounya pou nou nan gran nou stil ap fè. Men ou pa ka di sa Manisha. Espre nou fè, sa k pou rive nou. E pa espre nou fè, dayè nou abitye avèk sa, nou abitye avèk li. Non. Moun pa ka di nou pou n pa abiye menm jan. Se pou nou te fè, e sa pou nou te fè, e la pou nou te rive. E la pou nou te rive nan lan. E pa bo sèlman pou te genyen. E pa bo sèlman. Ebyen si te gen sa k t ap gen nan sa? Sa k t ap gen nan sa? Ou t ap pran, ou t ap byen pran. Ou t ap byen pran. Kounya la gade nan ki eta w mete Ketline. Gade nan ki eta w mete l. Kounya la nonm yo ap pase mwen, mwen podyab mwen, dayè m pa t marasa. Pou ta di marasa m ta pral bo avèk mennaj mwen, men bagay la lèd wi, li lèd wi, li lèd anpil. E pa mwen k ladann men l lèd. E dayè depi nan kòmansman vre Ketline ou te dwe di l sa. M te dwe di sa. Ou genlè bagay la tou wi. Kòman m te di l sa? Ou pa tande m di konsa m pa t vle pou l te nan kote a menaj ki fèt. Epi w te vle pou l te kontinye vini pou l te twonpe, e sa w te bezwen? Pou l te twonpe. Pou l te kontinye twonpe, e sa w te bezwen? Premye fwa e pa mwen k te vle l, dezyèm fwa m pa t ap pran l nan men l. Dezyèm fwa ou pa t ap pran l nan men l. Non. Si w pa t ap pran l nan men l, ou te dwe pale sa ansanm avèk Ketline. Si w pa t ap pran l nan men l, ou te dwe pale avèk Ketline. Li pa ka efase non, ti bo ap toujou ret la, li pa ka efase podyab. Wi. Wi, Ketline mèt fache, ti bo a rete l rete nèt, ti bo, ti bo nèt. Kounya gad nan ki eta n mete tifi a. Epi Ketline ou pa pral fè, ou pa pral nan kont avèk ti nèg la la non. Ou pa pral nan fè kont avè l pou rele non. Ou pa pral nan kont la non. Sa w ap delete la, epa w nan delete foto, sa k gen la? Ki foto w ap delete la Ketline? Woy, Ketline la, Ketline l ap delete foto avè w yo. Kaka voye. Ketline bon sa w gen la pale non Ketline. Pa fè m sa, ey, kite m pa fè m sa. Bon sa. Epi w kriye. Sa nou gen la kounya? Ketline pale avèk Ketline non. Kisa m pral di la Manisha? Kisa m pral di la ankò la? M pa gen anyen m ap di non. Sèlman e rive m ap rive lakay la pou m pale avèk moun lakay yo. Epi m fini. Ketline, ou pap di anyen pou w pa pale? Ou pa ekri l ap kriye. Ebyen son ti bo l te ye, l pa t anyen, yon ti bo. Ketline, bagay la pa t anyen ki mal Ketline. Pwoblèm ki genyen la e paske l pa t di w sa. Men yon ti bo pa anyen. Li ou nèg la ka twonpe paske marasa nou ye. Ah. Men misye chansè wi mesye pou l gen 2 moun menm jan. Li chansè wi. Ala nèg gen chans papa. Mezanmi. Ketline pap kriye Ketline sa w gen la. Ketline mezanmi pale non di Ketline yon bagay. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m sa. Kite telefòn mwen nan, pa fè m bagay konsa. La, la Ketline ou mete w nan pozisyon kòmsi ou plis renmen moun nan pase Ketline. Se pa kesyon de sa non Manisha. Ou pa wè jan l ap pale la ou vin di m plis renmen moun nan pase Ketline nan. Padon, se pa fè m bagay konsa. Enben Ketline si w pa pale jan bagay jan l ap fè konnen sa ki sa k nan kè w sa w santi. M pa gen anyen m ap di. Ki ou pa gen anyen w ap di a? Si w pa pale avèk malerèz la, jan l ap fè konnen kisa k nan kè w. Kounye a la ou rete la, ou rete la, w ap kriye, w ap fè sesi, w ap fè sela. On ti bo! Kedlène, menm jan l konn bo Kedlène nan konsa l te bo? M kwè sa. M kwè sa. Kedlène, lè l konn bo li konn peze w? Manje fèmen bouch ou la. Ok? M pa konn sa w ap vin pale la. Non fèmen bouch ou la. Epi m gen peze m ou pa bezwen konn sa. Oh, Kedlène, ou pa fè m wont, Kedlène. E konnen m bezwen konnen plis detay. M bezwen konn kòman bagay lan te pase, sa k te fèt, sa k te di. Kounye a pou on nèg chanse nan eta sa, Letènèl. A vle di li fin bo la, li fin peze w, li sote sou ou, epi kounye a jwenn Kedlène, li bo l, li peze. A vle di de bobo, de peze. Li va fè sa. E sezi m sezi wi. Ou pa kè ou menm. E sezi m sezi, m sezi, m tranble m ebranle. Kote nou prale nou vin mete machin nan. Ann ale kote nou prale a fò m al lakay la tou depoze. Nou pa prale, nou pa prale, nou pa prale. Ou fache, non, ou pa prale la. Nou pa prale, nou pa prale. M pa gen entènèt sou telefòn nan lakay la, m al jwenn entènèt vin al depoze. Lè w fin gen entènèt sa w pral fè? Vin ale non, bay machin nan pou n ale non, gade yon zen. Ebyen w ap bat nou, w ap bat nou. Yo di w pou pale sa w panse, mennaj ou bo Ketlène e marasa nou ye pa t gen moun ki te di nou marasa. Ou ka fout fèmen bouch ou dèyè a, gade yon zen. Ebyen Ketlin w ap bat mwen, w ap bat mwen. Bagay la yo di w kisa w panse ladan l, li te ka ou menm, se te ka mennaj Ketlène ki vini lè fini li bo w. Bagay la yon bagay konsa li ye, nou sanble nou ta abiye menm jan. Imajine w mete l nan plas mwen. Non, la nan moman la Ketlin pa mete l nan plas ou. Wè Ketlin e fache l fache. Ketlin prefere mennaj li pase w. M te di w sa. M te di w sa. Ou pa vle kwè m. E twins vre, e janm vre, e janm vre. Kounye a pou yon ti bo gad nan ki eta w gentan mete w. Ou pa nan pale avè l. Ou wè m ka eseye konprann bagay la tou cho. Ou gen dwa pa konn kisa pou w di, men mwen menm tou m t ap sezi wi, m t ap sezi anpil. Men mèsi Jezi m pa t jimèl. Men si m te jimèl, si e mwen sa te pase la, m t ap tou swete bagay sa rive nan bouch manman m, m pa ta swete. Sa rive bon, w pa tande Ketlin di e rive l pral rive l rakonte manman m la? Non. Li pral fè reyinyon familyal. Poukisa? Paske entèl te bo Ketlèn, apre sa li t al bo m. Madanm nan ap di, oh, poukisa m te gen jimèl Letènèl? Ah, Ketlèn, dat sa? Epi se kounye a w vin pale? Ebyen w te renmen l! Ebyen w te renmen l! Èske w te fè? E, madanm nan ap di, mezanmi, rele Dyelifèt pou mwen. Pran telefòn nan ban m rakonte Dyelifèt. Madanm nan pral di, ban m rakonte Dyelifèt, ban m sesi. Sa w tande a la tou, tonton m ap debra li balanse nan machin an la, wè l anmwe. Poukisa? Si se ou menm ki te nan plas la, sa w t ap fè menm? Kisa l ye la? Si e mwen ki te jimèl, epi mennaj lòt la te bo m? M t ap leve paske se nan dòmi l t ap ye paske m pa ta renmen nan rèv sa. Li bagay la lèd wi Ketlèn. Bagay la lèd wi. Ki bagay ki lèd la? M nan premye fwa nou tande moun ap bo. E pa premye fwa men mezanmi se mennaj sè w. Jimèl nou vle di yon sèl. Yon sèl la nou vle di. Si bagay la pase. Genlè e blag w ap fè. Blag? Genlè e blag w ap fè. Ki yan blag la? Franchman. Epi konbyen eksplikasyon blag? Li di w te gen ti bo, te gen peze, te gen abiye menm jan bò 3, te gen ti peze bò 4, te gen ti bo bò 5, te gen sesi bò 6, te gen sela, te gen marasa bò 9. 10 bagay ki te genyen wi, kounye a epi blag la ap fè. Ebyen antoulèka sista, m pa ta swete w pran sa mal. Ou pa pral kite la tou non. M pa ta swete sa mal, swete ou pran sa mal lè fini pou w vin chanje avèk mwen la. An konbyen chanje k genyen ou menm? Dayè se twonpe l twonpe de nou menm. M pa konn poukisa nou te vin marasa, men e pa mwen menm. E marasa, e pa mwen non, e marasa ki koz, marasa ki koz. Jimèl yo k koz, se pa. Timoun oh. Antouka, Ketlin fache. Ketlin fache wi timoun. Epi se yon ti tèt prank rete. Silans mwen, m pa nan bagay prank non avè nou la. M pa nan bagay prank avèk nou la. Silans mwen nan zòrèy mwen. Ou serye? Yo di w se yon prank bagay la ye matant mwen yon bagay bagay. Kot telefòn nan? Men. Ah, e sa m te prepare pou mwen la? Ah, pou ti tèt ti bo sa ou fè tout pil vale sa yo. Wouyy, Ketlin kriye pou ti bo. Kòman, si te mwen ki te fè, si te mwen ki te fè prank la sou ou, kòman w t ap reyaji? Ketlin kriye pou ti, ah monchè Ketlin, ah bagay la kounye l pa t ap janm ka verite Ketlin, ah. E menm si te verite yon ti bo. Ou pa kwè nan mwen menm, ou jis panse m te ka fè yon bagay konsa. Paske se jan w vini an, se jan w vin pale ansanm avèk mwen ankò, m pa t ap. Imajine w, jou lè moun nan te vini an, pou l penyen, li pa t vle penyen. Pou l mete menm rad ansanm avè m, li pa t vle mete yo. Epi kounye a mwen, pou m pa ta kwè nan bagay konsa. M pa konn anyen, m pa konn anyen, je sais rien, je sais rien, bas yo te mennen pou m vin fè. Nou fè konplo pou nou te Yo te mennen pou m vin fè bas. Konplo a, nou te vin fè pou nou te prank mwen. Ou byen fè bas yo, wi. M byen jwe. Ou byen jwe, wi. Ah bon, ebyen ok. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avè l. M ap remèt nou prank la. Ketline, w ap still fache toujou. Fè kè w kontan. Bagay la pa verite, Ketline. Nou konnen bagay, yon bagay konsa pa t ap janm rive. M pa konnen Ketline kriye nan prank lan, mwen. M te la, m wè tout bagay. Ketline, gentan nève. Ketline di lèt plizyè foto, wi. Non, vrèman, imajine w pou m avèk moun nan epi pou Non, li rèd vre. Non, pero, mezanmi, yon bagay mwen menm pa ta swete. Non, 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 non. Ou dwe panse, sa te kapab rive nenpòt moun. Depi w jimèl, sa te kapab rive w, men pa kont, ou pa t dwe panse Ketline te ka fè yon bagay konsa. Men tank li te sipoze di m ni depi avan sa. Epi sa k fè m plis kwè, e sa fè m plis kwè, se lè, ou sonje lè moun nan te vini, m te di Ketline pou l te penyen menm jan avè m, li pa t vle penyen, li jis penyen, li pa penyen tèt li. Li jis mete perik nan tèt li. Apre de sa, lè n ap soti ankò, premye fwa n ap soti, m te mete menm rad sou mwen. Lè nan dezyèm fwa, lè m te fin penyen yo, m di Ketline, ann mete menm bagay sou nou. Konn depi kilè n ap planifye prank sa pou ou? E, bon di w, e tout bagay sa yo nèt wi, ki vin mennen prank sa nou ni just panse, ok, Ketline pa t penyen, Ketline pa t vle met menm rad avan. Sa montre m li pa kwè nan mwen menm. Pa vre non, e pa kesyon de pa kwè nan ou, e pa kesyon de pa kwè nan ou, paske se jan. Kounye la, atò pou ki mennaj ou, mennaj ou vin bo m pa ki ta kanpe l. Epi m pa kwè bagay sa te ka rive tampoco. Paske m pa t ap aksepte l. Bon m di w Ketline, e paske m konnen bagay la t ap byen pase, sa k fè nou di se bo l te bo l la. Se bo l te bo l la. Paske si m pa di se, tande, si m pa di se bo, ou pa t ap janm kwè. Ou pa t ap janm kwè. Si w te di se koze l te vin koze bagay sa yo, ou pa t ap kwè. E sa fè m mete bo. E sa fè nou panse avèk jan l pa t vle penyen, tout bagay sa yo nèt. Nou gen konbyen jou depi n ap planifye prank sa? Planifye bagay sa wi mwen. Pou nou bay li. E sa. Men antoulèka, nou byen pran m. Pare non. Team, di team Ketlen, team Lalo. Team Ketlen, team Lalo. Ketlen, Moun yo t ap mande prank, men prank. Ketlen, lè w fache, w ale a, m panse w t ap ban m kou wi, paske w te fèmen bèk ou la, ou menm bagay sa yo. Non, paske yon jou ou chita la, ou ap rede, ou ap pete pale anpil nan zòrèy mwen, fè plis pale anpil nan zòrèy mwen. Se nòmal. Fanm mande w lè l ap bo si l peze boudwa w, wi, li li peze. Wi, ou serye? Manisha gade bagay yo timoun. Li gade bagay yo. Team Ketlen, team Manish, team Ney, Lalo. Wi, yes, e ou fini. Antoulèka, guys, m swete nou renmen ti prank lan. M swete nou renmen ti tèt prank lan. Depi y ap prank moun, nou cho. Men depi yo fè sa yo prank mwen, oh, m de la la. Ebyen sa w pral fè? Men anyen, on ale. Li pral remèt nou prank. M ap kite sou men, m ap kite sou men. Bon, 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 ou konnen Tati te prank nou. Tati te vin bay prank vag, nou di nou pa nan prank moun ankò, bay sa yo. Paske matant nou vin antre nan prank, nou sesi, tout moun pral prank moun. Epi boom, nou prepare prank la pou Ketline pran. Bon, kote nou ta pral la, epi nou di nou kote nou prale, nou pa, ann ale kote nou ta prale a, nou serye? Nou pa pral pyès kote non. Nou pa pyès kote. M te di l bon kote moun nan ka vin chita dèyè pou te fè prank lan pi ba, epi li di ann fè l la pito pou pa sispèk. Ou wè m pa kite w kou ditou, paske m konnen se mwen k pran seri kamera, m ap chache tout kote anndan machin nan m seri kamera. Ou pa wè se baba la m mete l la, m mete se. Li mete l, epi li te mete l pa dèyè volan la bò fren an. Ey, bò fren an. Aha, bò fren an. Anto li rale li, epi selfie a. Mwen m panse pou tout tan l ap kondi, l ap ranje ti pye l on ti jan, ou te ka wè selfie stick la, paske M pa wè anyen, paske m pa wè anyen. M jis tou rete lwen, epi m ap pase lwen. Bon, tout lè w fache ou leve w ale a, li vire kamera, l kenbe l, kenbe l nan men nan vit la. M pa t ap swiv sa. Epi kote w ta prale, ou ta pral lakay la pye? Kòman m pa ta prale a? Oh oh. Moun lakay yo prale, yo pou ke nan machin yo desann y ale. Non, m ta prale. Antoulèka, Ketline. Antoulèka. Mèsi pou prank. Nou byen pran ti prank lan, nou byen pran. Nou byen pran. Nan mete fè ou bèl wi, Ketline. Oh, mèsi. E ou pa di m bèl tou. Ou bèl, Ketline. Ou bèl, Oh, m pa bezwen. E lè m di Ketline se bo sèlman li te. Ok. M fè apeti nan douch la, wi. M fè apeti. Paske m panse avèk pawòl k ap di ki pou rive sou Ketline, paske li konnen pa nòmal. Li pa, ou pa ka pran l fasil. Ou pa ka pran l fasil. Ou pa ka pran l fasil. Paske m chache tout anndan kay la pou m wè si m ka prank li anndan, m pa kapab. Se nan machin nan m te ka prank ou. Ok guys, se la nou mete ti fen nan videyo nou. Si w te renmen videyo sa, ba l yon like, kòmante, share, pataje. Epi kisa w ap di pou yo fè ankò? Nada. Ou renmen yo? Ketline pa fache, ba l prank li. Ok. Souke kò w, Ketline, ba l prank li. Souke kò w, souke kò w. Ok, nou gen lanmou. Prank li yo. Nou gen lanmou marasa pou nou chak. Ok guys, sa fini ti videyo a la. Nou renmen w anpil. Oh! By the way, nou rive 5000 abòne wi guys. Thank you guys so much. Thank you, thank you, Ok, bon kòmanse. M sonje kèk non nan tèt mwen wi. N ap di mèsi avèk Dorothy Philippe ki te la depi nan kòmansman. Pagatika Prod, Queen Lisa, Forever. M pa sonje non yo non. Epi Chachou, kòman Chachou kisa? Sabrina. Sabrina. N ap mete chanèl YouTube Sabrina la pou nou. Nou gon lòt videyo nou gen pou nou fè, pou nou eksplike nou kòman nou te rive ansanm avèk chanèl YouTube nou an. Wi, san nou pa bliye Doudoune Black Haitian, yo. Se li ki ede nou anpil tou. Yo, Doudoune ki kanpe dèyè nou dan bang yo. E fanatik Fednaelle yo osi. Team Fedlion. Wè mwen menm, si m pa t yon Team Fedlion, franchman, m pa t yon orijinal, m t ap chache fotokopi a kanmenm. Yo, Team Fedlion yo gou on jan. Yo, ayayay. Yo bay tout, wè, depi w se Team Fedlion, tout Team Fedlion ba w menm lanmou yo bay Fedlion an. Yo, guys, yo, franchman, se yon videyo espesyal n ap fè pou nou guys, e m rete kwè n ap renmen videyo sa. Paske dèyè ti chèn YouTube sa gen anpil bagay. Menm si osito ke nou fin rive 5000 abone a, yo chache report li, anpil, y ap kòmsi videyo nou yo, views yo pa ka moute, sesi sela. Men pa kont nou la, n ap gouye anba yo, nou sot Latibonit, nou gen anlè avè nou e nou gen ginen yo avèk nou. Alelouya! So, yon moun ki panse ti chanèl YouTube sa ou panse w ap vin ba nou pwoblèm avè l, n ap kwoke nan gòj ou cheri. N ap fini ti videyo sa, nou konnen mwen menm se konsa m ye, m manchè prent, m manchè lè, e se konsa m ye, m p ap chanje pou pèsòn o mond. Si yo pa pale, ebyen sa e sa fè nou gen dèyè nou an tou wi. Paske nou pa pale, fòk nou gen moun ki pale. So, n ap fè lòt videyo a pou nou guys, nou gen lanmou sa pou nou chak. M swete nou pataje ti prank sa, nou pataje avèk zanmi nou, nou like, nou fè moun abone. Pa bliye, osito ke nou rive avèk 10 000 subscribers guys, n ap bay kado. E sa se yon sipriz li ye, se pa kado pa nou l ap ye non, men pa kont, gade, tou, pa ban mwen m pa pale. Pa di yo tou, pa di yo tou. M pa pale. Fò nou prèske, fò nou fè nou rive avèk 6000 la, timoun. Fò nou rive a Yes, fò nou rive, non, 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 gòl la e 10 000 li ye. E 10 000 gòl la ye. 10 000, men talè nou 6000 wi. Wi, talè nan 6000, men gòl la la nan moman e 10 000. Yeah. Paske lè nou rive 10 000 sa timoun, he he. Ap gen bagay, ap gen bagay. Bon, m di w, ann fini videyo sa tande guys. Bye!